Ok, mezanmi nou kapab gade. Misye wè la, se yon ti dam li renmen. Li renmen ke ti dam lan, granmoun nan bay pwoblèm li pa ka ale lakay ti dam lan. Kounye a nou kapab gade kijan li kanpe l ap pale, l ap panse avèk ti dam lan. Ok, nou kapab gade. L ap gade anwo, l ap gade anba. Ok, nou kapab gade ti dam lan pase. Li rele ti dam lan. Epi ti dam lan vin kote l. Ou kapab wè li lonje lamen ba li. Ti dam lan di non. Papa m pa vle pou m pran lamen nan men ti gason. Ok, misye ap pale avè l. Misye di non, cheri, papa m pa vle pou m pran lamen nan men ti gason. Ok, misye ap pale avè l, cheri. Li di, cheri, si w te konnen jan m t ap panse avè w, bagay sa yo, ok? M pa bezwen di tout sa misye di yo. Ok, l ap pale avè l. Ti dam nan lòt kote. Ou kapab gade. Ok. Misye nou wè la, misye ki yon gwo mawozo, gade byen sa l ap fè. Ou wè? Kounye a la misye pase, n ap swiv sa misye ap fè. Gade, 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 gade. Ou wè, li souke tèt li. Ou kapab gade sa l ap fè a. Ok. Yon ti tan konsa, nou pral wè sa misye pral fè. Ok, misye kontinye, l ap pale avèk li toujou. Misye pa konnen kisa l pral fè a. Ou konprann? Misye pa konnen kisa misye ap pase a pral fè. Li kanpe l ap konvenk tifi a toujou, ok. Pandan se tan l ap konvenk tifi a, tifi a ap pale avè l. Ok, ti dam lan ap pale avè l. Ok. Ou kapab gade. Misye di non, ou kapab gade, wè. Ti dam lan di non, e granmoun yo pa vle m ale lakay mwen, e pa fòt mwen, e pa paske m pa renmen w, e sa yo. Misye di non, m kapab met ajenou nan pye w pou m mande w padon, pou w fè sakrifis pou mwen. Tifi a di non cheri, e pa mwen menm ki pa ta aksepte fè sa avè w. Aw gade, lè misye ap pase men, misye ta renmen manyen ti dam lan. Ti dam lan poko aksepte. Kapab gade. Ok. Kapab gade, apre yon ti tan konsa nou pral wè sa pral fèt la. Ok. Ok, misye parèt lakay manman ti dam lan. Ok, ou kapab gade, misye bay dam lan lanmen. Ok, li mande pou Nathalie. Manman di demen maten li sòti. Ok, ok, li di, Nathalie ou di m wi. Ok, misye di li wè pale avèk yon ti gason. Gade pou wè. Manman di, Nathalie ou di m wi, Nathalie pa m lan wi. Li di wi, li di si w kwè se manti, ann ale m al montre w. Ok, ou kapab gade manman avèk mesye a y ale. Gade pou wè sa ou pral fèt la ou menm. Ok, ou pral gade byen. Fò ti kanpe toujou gade byen. Pa rate yon minit. Ok, ou kapab gade pou wè sa, pou wè sa yon gason fè. Pou wè sa yon gason fè. Pou wè se te ou menm si w t ap fè l. Kapab gade. Wè wi. Kounye a misye al avèk li devan ti jèn jan ki t ap pale avèk ti dam lan. Ou kapab gade ti gason an sezi. Ou kapab gade. Ou kapab gade l ou wè. Kounye a, wè. Misye oblije fè manman an pran tifi a avèk kout pwen nan do. Ok, ou kapab gade. Misye sezi, misye kouri l ale. Ok, li kite l nan wout la, li kite manman avèk mesye a nan wout la. Mesye a ki vrèman pale anpil la. Ou gade l. Ou kapab gade kijan misye ap chofe dife. Ok. Ou wè kijan misye a. Wè, ou kapab gade, nou wè. Kounye a pitit la ap pale ak manman an, di, manmi, se te ou menm ki te nan plas ka, èske ou panse ou te ka fè yon bagay konsa tou? Ou kapab gade kijan manman an ap ba tifi a kou. Ou kapab gade, li di, m pral avè w lakay la, m ap koupe zòrèy ou. Gade pou n wè.